Bonjou, bonswa, mes amours. Mwen kontan ansanm avèk nou. Se Stéphanie Menadi Kitchen. Nou gentan konstate anpil manje ap pase la byen rapid. Se yon ti videyo tou kout pou montre nou kòman mwen menm lakay mwen, mwen prepare bwat a lunch pou m ale travay. Lè mwen off, mwen prepare plizyè. Mwen achte anpil bagay. M achte smoked salmon, m achte regular salmon, epi m fè honey yogurt, m mete nuts ladan yo. E answit, nou ka ap gade la, lè mwen fin prepare tout bagay, mwen kouvri yo, mwen mete yo nan frijidè chak lè m pral travay, mwen pran youn. Sa se honey yogurt, mwen mete cashew, mwen mete walnuts, mwen mete sunflower seed, ok, epi m mete honey ladan ki se siwo myèl. An menm tan tou, sa li menm se oatmeal. Nou konnen lè oatmeal lan li overnight oubyen lè li blende san l pa bouyi, li ankò pi mye. Lè m fin blende, m blende l avèk lèt zanmann ki se almond milk. Epi mwen mete yon kiyè peanut butter ki se manba. Tou sa, epi mete banana, m blende li. La, nou ka wè kòmsi anpil koulè, hein, cucumber, asparagus, green beans, anpil salmon, breast chicken. Dèfwa m fè tuna, dèfwa m mete steak. Chak semèn m fè diferan. Men yo vrèman bon. La m refè oatmeal la ankò, 'cause I really love it. E ou pa sèlman ka fè l pou ou, ou ka fè l pou mari w. Sitou lè w pa gen tan, chak tan moun pral travay. Epi lè w off, ou prepare sa.